Ke Bondye beni w, ou menm k ap gade m, k ap koute ti videyo sa a. Mwen salye w nan non Jezi de Nazarèt. E mwen kontan e mwen gen avèk mwen pitit fi mwen, la sè Wiliadelle. Bondye beni w, pitit fi m. Bondye beni w, Pastè Zoom, papa m. M apresye w anpil, m vle fè w konn sa jodi a. E ou te konn sa deja wi. Wi, m te konnen. Men nou potko gen chans pou n te fè ti pale konsa. Alò mwen vle fè w konnen mwen renmen w anpil e m apresye ministè w e nou swete Leseyè nan amou l, nan fidelite l e prale avè w pi wo toujou nan ministè. Ki kote ou jwenn vwa sa a? Donk anpil moun k ap gade m ka konprann ki kote Joy Clef e jwenn vwa, yo ka di se nan papa, gen moun tou ki ka di vwa pa sanble a vwa papa, men kanmenm gon kote yo wè Joy sòti. Men ou menm ta sanble kote vwa w sòti a, nou konnen se nan Bondye l sòti, men kanmenm nan ki fanmi ou eritye sipèb vwa sa a? Bon, ban m di ke pastè Zoom, papa m se te pastè, yo toujou di ke tout pitit pastè toujou konn chante. Kòm se pastè, se pitit ou. Amen. Chante, bon, ann di ke depi m piti m ap chante, gras a yon tonton m ki te fè m chante nan kwazad. Gloire à Dieu. Depi m jèn mwen konn chante. An nou bay yon lak, bay yon bravo. Ban yon lak tou. Vwa ou tèlman bèl, nou di Bondye mèsi pou sa. E m wè vwa ou, m wè w ka chante tout stil. Jan m wè vwa ou ye, m wè w ka chante tout stil. Menm stil blues, menm stil konpa, menm si gospel, kèlkeswa stil la, m wè vwa ou kapab chante l. Donk sa se yon gras espesyal li ye. Donk gen moun ki ka chante yon stil, gen moun ki ka chante de stil, men ou menm jan m wè vwa w ye, m wè w ka fè tout bagay. Ban m fè pèp la wè e tande sa m vle fè yo konprann nan la a. Ok. Ok, yon lòt, m ap fè yon lòt, m ap fè yon lòt pou mwen. Ok. Ankò. Ankò. M ap fè yon ti kas pi grav pou mwen. Ankò. Oh! Bravo! Sa se talan Bondye bay mes bien-aimés dans le Seigneur. Donk se pa tout moun ki ka fè sa. Ou ka konn dirije sèvis, ou ka gen bèl vwa, men pou ap fè dè nòt konsa, donk li pa fasil. Se yon gras espesyal. Donk nou beni non le Seigneur pou gras sa e li fè nou. Men m gen anpil mizik ou sòti mwen renmen anpil sè Wiliadelle e anpil mizik mwen reyèlman apresye. Dènye albòm nan, kòman mizik sa di ankò? Chante mwen. Ou pran doulè mwen yo, ou ban mwen lapè. Kiyès ki tankou w? Pa genyen papa. Jewova Jire, se ou ki pran swen. ba m yo. Ou pran konba m yo. Jewova Chama. Jewova Chama. Ou toujou avè m. Ou toujou avè m. Amèn. Bondye pran konba nou yo, li ba nou lapè, li ba nou lajwa. Kiyès ki tankou Jezi? Nan tout mizik mwen yo, sè Yolande, ki mizik ou renmen? Ou renmen anpil? M gon mizik m renmen, m ap ri a, men m gon pa, ou konnen fanatik Brezil m ye, lè w di mwen renmen ekip Brezil la anpil, menm mwen pa t bezwen di mwen renmen ekip Ajantin nan anpil. Paske mwen, m te ka jis di sa sèlman. Ou konprann? Alò pou tout fanatik Ajantin yo m tou di nou sa, pou mwen Pastè Zoom pral retire pati sa paske m pa t bezwen di sa. Mwen ki mizik wap di? Mwen renmen ekip Ajantin nan anpil. Non, pa kòmsi pati sa pa t bezwen ladan l. Mwen renmen ekip Ajantin nan anpil. Wi. On sèl bagay mwen pap kite legliz mwen. M chita ap gade ekip foutbòl. On sèl bagay mwen pap kite kwazad mwen. M chita ap gade ekip foutbòl. Alò, ou renmen mizik sa anpil, men m pa t vle di Ajantin. Wi, Ajantin nan pa ladan. Ou te gen dwa di, apresa ou te gen dwa di ou renmen ekip Real Madrid la, ou pa t bezwen di Barcelone, kòmsi tout ekip m renmen yo. Pa sa m di w pas. Nou tande? Alò, bay sè Widiane yon ti like, yon ti like, yon ti like, epi pataje live la. Donk, ann fè yon kout priyè pou frè n yo, sè n yo k ape gade, o non de Jezi. Pè, mwen glorifye non w, m egzalte non w. M di w mèsi pou ta prezans. Mèsi, Seyè, pou la sè Wiliadèle. Mèsi pou ministè l. M mande w o non de Jezi, w ava kontinye beni ministè l. W ava fè l rive, Seyè, kote l pa t menm panse. W ava fè l rive, e konsa non w va glorifye. Se ou menm ki kòmanse, Se ou menm k ap fini. Nou konnen avèk ou menm, Seyè, nou pa ka fini mal. Nou remèt ou chak frè e sè k ape koute, k ape gade, o, ti videyo sa a, Pè. Mande w tanpri, w ava antre nan mèzon lakay yo. W ava lokalize yo, w ava beni nanm yo, w ava beni kò yo ki malad. Gen nan yo kò yo malad, maleng nan tout kò yo, gen ki malad tout anndan yo, e yo malad nan kò yo ankò, Seyè. Nou mande w o non de Jezi w a fè yo gras, e konsa non w va glorifye. Nou konte sur ta prezans e nou priye w o non de Jezi. Amèn. Ki konsèy ou gen pou moun ki pi jèn pase w yo e ki ta renmen rive nan nivo Bondye mete w pou sa Bondye fè pou nou? E kisa ou ta swete pou yo? Ki konsèy ou gen pou yo, sè Wiliadèle? Premye bagay m ap di yo se respekte ene yo. Amèn. Paske se gras a travay yo ki fè nou menm nou ka fè travay n ap fè a jodi a. Epi toujou konte sou Bondye. Pa janm sispann konte sou Bondye. Kidonk, pa janm sispann konte sou Bondye. Li bon pou gen kapasite, li bon pou aprann, li bon pou gen konesans, li bon pou gen diplòm, men sa ki pi enpòtan, se konte sou Bondye. Kidonk, vwa w pa sifi pou fè w enpakte, men lè w konte sou Bondye avèk bèl vwa, a m pa kache di w, w ap enpakte tout lemonn o non de Jezi. Donk, mwen kontan sè Yolande pou nou te ansanm. Men èske w ap chanje pati a? Argentine nan, sa enpòtan wi pastè Zo. Ou ta renmen m chanje pati ki gen Argentine nan, retire l. Tout fanatik Argentine yo k ap gade a kè m fè m mal. M ap oblije chanje. Ki pati ou ta renmen m met ladan l? Ki pati? Olye ou ta ranplase l pa mwen renmen ekip Real Madrid la anpil. Olye de Argentine. Wi. M ap viv nan peyi a, se kòmki isiba lespri m konekte anwo. Lakay papa mwen anwo. Sa k fè yo pa ka konprann mwen. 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 Bondye beni w pitit fi m. Rete avèk lapè Senyè a. Mwen renmen w anpil.